pa kache di w tonton, inifòm polis sa fè w byen anpil wi. Aria, konbyen fwa m di w sa? Rele m kòmandan Oscar, pa rele m tonton. Woy, m bliye wi tonton. Woy, lè m di tonton ankò. A, se pa fòt mwen non kòmandan Oscar. Si w wè m ap di w tonton konsa, se abitye m gentan abitye ansanm avèk li wi. M konnen Aria, m konnen w abitye, men eseye fè yon jan pou w chanje sa. Rele m kòmandan Oscar pito. Antouka, inifòm lapolis sa a vrèman fè w byen. Mèsi anpil Aria paske w ap voye je sou mwen. Cheri! Cheri! Wi Oscar, kisa w genyen? Ebyen w pap leve nan kabann madanm? Depi talè a m ap rele w, ou pa janm vin jwenn mwen. Men w kite Aria leve anvan w? A machè! Ò w konnen jodi a se premye jou travay mwen. Fò m pale ansanm avèk ou avan m sòti. Vini jwenn mwen non. Dakò, dakò. M gentan fè yon ti tann mwen, men m ap vini. Men mwen wi Oscar. M wè ou pa ka kite m dòmi anpè nan kay isi a. Ah madanm sa li menm li pa janm pa sou fè kont. E kite m di w non, ou konnen deja jodi a se premye jou travay mwen l ap ye. Sa vle di, li t ap vrèman bon si m ta jwenn benediksyon w. Benediksyon kisa Oscar? Konbyen fwa m pale w bon bagay sa deja? Ou konnen trè byen, ann Ayiti, djòb polisye, se djòb sèkèy li ye. Papa! Papa! Kisa w genyen Dora? Papa, papa, papa kisa? Mo a pa ka soti? Papa! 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 Hein? Kisa w genyen Dora? Kisa w genyen w ap di papa, papa konsa? Men m te vòlè w wi Dora. Di m sa w ap di m nan non. Papa, pou sa m sot wè la a, m pa ka pale. Kisa w genyen Dora? Pandan m ansanm avèk manman m deyò a, epi manman m mete m kanpe nan yon riyèl, li di m l al chèche yon bagay. Aprè yon ti tan, m wè l poko janm vini. Kounye a la, m al chèche kote l te ye a, lè m rive m pa wè manman m. Epi, m wè gon machin ki pase, epi m tande manman m rele anmwey anndan machin nan. Kounye a la, m pa fè ni de ni twa, m kouri vin rele w papa. Kisa w di m la Dora? Manman w anndan yon machin? Ou kwè se manman w ou tande a Dora? Wi papa, kòman pou m te tande manman m pou m pa t konn si se manman m li ye? Sa se vwa manman m wi ki te anndan machin nan. Dora, tann mwen la, m ap vini. Malgre m pale w, ou pa tande, ou foure tèt ou nan polis. Oscar, wè m p ap di w anyen, m wè de kisa w ye wi. Se vèv ou bezwen fè m vèv nan kay la? Ou bezwen fè m rete san mari? Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt fè afè w, pa rantre nan kesyon lapolis ou. Men, w a sonje m te pale w, kesyon bagay polis sa a, li plen trèt ladan l. Se menm yo menm ankò wi k ap pral vann ou bay bandi pou yo touye w. W a sonje m te pale w. Se sa m rayi ansanm avèk fi sa a wi. Li toujou gen yon seri de ide negatif anndan tèt li. Ti lokalite a deja pa anpil. Yon sèl kòmandan zòn nan gen ladan l. Li vrèman bon. Epi anplis, se nan zòn mwen m ap ye wi. Kisa w dwe gen la Shella? Kisa w panse ki ka rive m nan zòn mwen ankò? Ah, ebyen oke. Kòm ou di m se nan zòn ou w ap ye, pa gen pwoblèm. M ap fè w konnen pa gen kote polisye pa mouri. Matant Shella, Kòmandan Oscar, w a eskize m wi pou sa m pral di a. Men m ap byen gade, matant mwen gen rezon wi. Paske mwen menm la m p ap ba w manti. Depi lòtrejou, sèl van fè sou ou. M pa t panse si w ta prale nan kòmandan nan bagay polis non. Men sa pa anpeche m fè anpil rèv sou ou. M wè w mouri, m wè se pandan w ale nan afwontman, epi bandi tire sou ou. Aria, ou ta di m koze sa a dè Aria. Ou ta tann lè m yon lòt kote epi w ta pale ansanm avèk mwen. Devan madanm mwen ou vin di koze sa a la Aria. Pou jan fi sa deja pa vle m antre nan lapolis la. Ou pa tande sa w di. Se Aria ki gen rezon wi. Se Aria ki gen rezon. W ap mouri kanmenm. Wè, ni kè m p ap fè mal pou ou. Paske m pale w, ou pa t vle tande. Ebyen, degaje w, rantre nan lapolis ou, w a ban m nouvèl. Ah madanm, nou menm moun sa yo, Nou toujou gen yon seri de vye mit nan tèt nou. Depi moun rantre nan lapolis, l ap mouri, l ap sesi, l ap sela. Ebyen mwen menm, m vle wè pou m mouri. Dayè, pa gen anyen k ap rive m. Se polisye ki nan kòripsyon, se moun sa yo ki gen bagay mal rive yo. Ou tande madanm? Ebyen ok Oscar, pa gen pwoblèm. Antoulèka kòmandan Oscar, m pa kache di w, ou vrèman fre ansanm avèk inifòm polis la. Men, pou sa matant mwen di a, matant Chela gen rezon wi. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen Aria, paske m gentan konnen ou menm, se yon timoun kè sansib ou ye. W ap toujou enkyete w pou mwen. Men, ou mèt tèt frèt Aria, anyen mal p ap rive. Eh eh. Non non. Sa pa piti non. Franchman sa pa piti. Pou sa m wè ki gen pou pase la a, franchman sa pa piti. M santi gen yon bagay ki pral pase. Enhen, m santi gen yon bagay ki pral pase la a. Men m poko fin wè twò klè. M poko fin wè kisa l ye. Men, pe enpòt moun sa pral rive a, franchman, bagay sa p ap piti. Oh! Gad on koze mesye! Sa vle di, nan yon zòn pou yon machin ap kouri fò konsa? Non, non, m pa ka kwè bagay sa. Se poutèt sa madanm mwen pa vle pou m kòmandan an wi. Kounye a la, si m te gentan an fonksyon la, machin sa, m t ap tou lage nan dèyè l e m t ap kenbe nèg yo, m t ap ba yo kontravansyon. Ou pa ka nan yon zòn pou w ap kouri fò konsa. A! Franchman, Ayiti a p ap janm chanje si se konsa. Antouka, ban m ale nan pòs mwen tande. Veronica, kisa w genyen ou move konsa? Papa, ou pa bezwen pale ansanm avèk mwen non. Se pa pou dat mwen mande w pou w achte yon telefòn pou mwen. Ou konnen trè byen premye telefòn mwen te genyen an gate. Ou pa janm di m anyen papa. Sa vle di, w ap fè eksprè ansanm avèk mwen. An, sa vle di, pou sa w fache konsa Veronica? Sa vle di la, pou sa ou pa chita devan an, ou vin chita nan yon ti kwen pou kont ou a? Franchman ou menm, m pa konprann ou non pitit sa. Ah papa! Kòman ou te vle pou m pa t vin chita nan yon ti kwen? San telefòn nan, kisa m pral fè? Se telefòn nan wi defwa ki konn pase strès mwen. Se telefòn nan defwa lè m santi m anniye epi m ale sou TikTok m ap gade kèk videyo wi. Konnya la, san telefòn nan kisa m pral fè papa? Ebyen telefòn sa a Veronica, ou ta di m se manman w, se mwen menm li ye? Konnya la, sa vle di 2 ti jou ou fè san telefòn nan, ou gentan santi tèt ou gwo. Ah papa, 2 jou sa m fè san telefòn nan la, se kòmsi se 2 zan m fè m pase m pa gen telefòn. Ebyen Veronica, ou anvi gen telefòn konsa, sanble kòb ou pou achte yonn? Ebyen oke papa, se sa w di m. Piga lè m vin avè yon telefòn anndan kay la la, epi w ap mande m kote m jwenn li. M pa kache di w, m t ap kase tèt ou Veronica. Men li wi, ou pa vle achte pou mwen, epi si m vin avè yonn anndan kay la, ou pral mande m kote m jwenn li. Antouka Veronica, m poko gen kòb. Tann lè m gen kòb pou m achte telefòn nan pou ou. Aprè sa, di m non, kote manman w ye? M vini la a, m ap chèche l m pa wè l non. An, manman m te la a wi. Li soti la al achte yon bagay deyò a. L ap vini talè konsa. M pa kwè l ap dire. An, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen menm m anndan an wi. À vos ordres, kòmandan. À vos ordres. Répon sòlda. Kòmandan pa m, kòman sa ye la? Monchè, tout bagay anfòm gras a Dye. E jan m wè a la, se ou menm ki nouvo rekri an, pa vre? Wi, kòmandan. Jan w ap gade a la, se mwen menm ki nouvo rekri a. Se mwen ki pral vin pote èd mwen ansanm avèk ou nan zòn nan. Monchè, m pa kache di w, sa vrèman fè m kontan. Paske zòn nan manke anpil polisye. Si anpil moun tankou w te gen menm panse ansanm avèk ou, te gen menm vizyon ansanm avèk ou, zòn nan t ap vrèman lwen. Epi m santi gen kèk gwoup gang ki kòmanse ap fòme nan zòn nan. Lè nou jwenn moun tankou w yo, y ap ka ede m kwape gwoup gang sa yo. M kontan pou m al travay ansanm avèk ou. E m panse ke jodi a se premye jou w, tout enstriksyon yo ou pa bezwen pè, ou mèt tèt frèt m pral ba ou yo. Kòmandan pa m, m gentan tèt frèt deja. Dayè se yon metye ke m renmen anpil. Depi lè m te jèn, m te toujou gen sa nan tèt mwen, fò m vin devni yon kòmandan pou m pwoteje epi sèvi popilasyon m. Mwen menm, m la pou m sèvi, m la pou m pwoteje. M pa la pou m fè kenn moun abi. Kòmandan, ou mèt tèt frèt, ou pa bezwen enkyete w. Sèlman, m ap tou di w sa, jan w panse lapolis la ye a, li pa konsa non. Fò w fè anpil atansyon epi evite fè moun konfyans. Pa fè kenn moun konfyans. Ou tande kòmandan? À vos ordres, kòmandan pa m. Kòmandan yo! Kòmandan yo! Sèl espwa nou m genyen. Gade kisa nou ka fè pou mwen. Kisa w genyen? Yo kidnape madanm mwen tou gwo vant. Si nou pa ede m, m ap pèdi de vi yon sèl kou. Vi pa m ansanm avèk tout vi madanm mwen.